Également des électrons au sein d'un matériau conducteur. Donk, kouran elektrik sa nou wè k ap fè aparèy nou mache, donk telefòn nou chaje, ki sa l ye? Se sont des ions. Donk, ion se son de ti molekil tou piti ke nou pa menm ka wè, ki pase nan mitan fil yo nou wè ki pase anndan legliz lan ki rive nan jeneratris la. Sa nou wè nan lari yo tou. Donk, se sa yo rele kouran an. Se pa yon bagay ki stab kòmsi m te ka di w li just rete nan fil la konsa. L ap fè mouvman konsa. Donk, ou ka wè yon boul limen la, w ap gade l, ou wè l pa janm limen etenn, men l pa rete limen vre. Donk, l ap limen, l ap etenn. Se yon bagay ki fèt tèlman rapid, ou pa ka gen kontwòl li. Sa vle di, se pa yon bagay ki stab, se yon bagay ki an mouvman. Donk, kouran elektrik genyen enkonvenyan e l genyen avantaj osi. Donk, pou avantaj yo, m panse ke tout moun la konn ki avantaj kouran elektrik. Donk, si n ap gade aktyèlman la, avèk kouran elektrik, ou ka chaje telefòn ou. Donk, si telefòn ou pa chaje, nou wè ki dega sa ka koz. Donk, kominikasyon, ou p ap kapab antre an kominikasyon. Epi, avèk kouran tou, ou kapab di ou pa itilize chabon paske ou gen kouran. Ou ka fè manje sou kouran, ou ka repase rad ou avèk kouran, ou jwenn limyè pou itilize avèk kouran, tant d'autres choses. M panse tout moun la konnen enpòtans kouran elektrik. Se yon bagay ki, m te ka di, prèske endispansab, tèlman l enpòtan aktyèlman la. Donk, pou enkonvenyan, enkonvenyan an, se sa ki, sa m pral pale nou la ki ka genyen nan kouran elektrik. Malgre nou wè li enpòtan, men li genyen de prensip ki lye avè l. Si nou pa respekte prensip yo, nou ka tonbe anba, kòman m te ka di sa? Nou ka echwe avè l. Paske, pa egzanp, lè nou pran, w ap pase fòk ou rive lwen, e lè nou pran kouran elektrik yo fè nan kay nou yo, le pli souvan, e ban m di ke nou gen dwa pa vrèman konn tout detay nan kouran elektrik. Men anpil moun la konn tande y ap pale de fil cho, fil frèt. Donk, nan tèm elektrik lan, yo pa di fil cho, fil frèt, yo di faz pou cho e yo di neut pou frèt. Donk, moun deyò a di w cho, frèt, men moun k al lekòl la, li menm, li di w faz neut. Epi, gon lòt fil ke nou inyore, tout moun toujou te teni kont de de fil. Moun nan fè elektrik lakay li, li di w li bezwen de fil. Faz neut oubyen cho frèt jan yo di l deyò a. Men li pa teni kont de twazyèm fil lan ki ka koz li mouri nan yon fraksyon segonn. Donk, twazyèm fil lan se li menm ki, lòt yo pote kouran sèt, men twazyèm fil lan li trè enpòtan ke Ayisyen pa prèske itilize. Paske nou swiv li mal ranje anpil, kouran an pa janm jwenn sa. E se si yo aprann nou lekòl blan fè li tou di w men kòman se pwoteje yo pwoteje non sèlman moun k ap fè travay la e kliyan ki nan kay la. Nou konn wè nou ka lakay nou epi n al nan yon frijidè n ap pran yon bagay kèlkonk epi nou pran nan kouran. Men m konnen moun ki mouri menm nan frijidè. Donk ou konprann, ou ka mache nan kay la la bon, sa konn rive menm la, ou manyen mikwo a lapli tonbe ou manyen mikwo a ou pran nan kouran. Se yon bagay ki trè senp. Gon twazyèm fil yo rele mise à la terre an fransè, an anglè ki se ground. Yo rele l mise à la terre. Men moun deyò a di w mas. Moun deyò a di w mas, men se fil de tè yo rele an fransè. Donk an anglè yo rele l ground. Se li menm ki enpòtan pou l pwoteje tèt ou. Ou wè si m genyen l pase nan sistèm nan, m nan kay la la, m mèt manyen fil la nan menm pye m atè, m pa fouti pran nan kouran. Paske se li k ap pwoteje w, se pou sa yo mete l. Donk, gade byen nan lari a si nou pa wè nan chak poto gon fil ki sot nan poto a ki antre anba tè a. Donk, se li ki rele mizalatè a, se li menm k ap pwoteje w kont kouran. Sa vle di pou w pa pran nan kouran. Ou ka santi yon ti kouran, men sa pa vle pran nan kouran. Donk, lè w pran nan kouran, premye kote l aji nan kè w. Donk, depi l fin aji nan kè w, li stope tout selil yo, tout globil yo, kòm di, li stope yo, donk, pa gen vi pou ou ankò. E se yon bagay ki fèt nan mwens ke yon segonn. Ou konprann? Se yon bagay ki trè frajil. Anojou, m panse ke anpil moun la a, lè yo gen kay yo y ap fè, y ap teni kont pou bòs lan pase toulè twa fil yo, ni mizalatè a, ni fil faz lan, ni neut lan. Bon, l ap toujou pase faz la avèk lan, byen antandi. Men, mizalatè a, moun nan konn wè anpil depans, paske w pral achte yon woulo fil aktyèlman la a 1300 dola. Moun nan pral di, bon, pou m achte twa woulo ak 1300 dola, bon, m achte de a, zafè si m mouri, sa m pa konnen. Men lòt ou pa achte a ka koz lanmò e lanmò tout moun ki nan kay la. Paske li vrèman enpòtan. Donk, la nou pale de kouran altènatif, nan kouran gen de tip. Gen kouran altènatif, ki se kouran AC, e gen kouran kontini, ki se kouran DC. Kouran altènatif lan, se li menm ke nou wè la a, jeneratris bay li, epi nou jwenn tant d'autres choses ki bay li. Kouran EDH nou rantre lakay nou an, se kouran altènatif. Kouran sa a, sa nou itilize lakay nou an, li gen yon voltaj de 120, 120 volt. E se li menm tout moun itilize lakay yo. Kouran sa a, nou jwenn plizyè rezo ki soti. Pa egzanp, si m ap pran, gen ann Ayiti nou itilize rezo idwolik, idwolyèn e rezo sistèm solè, dis. Donk, nou pa itilize rezo ewolyèn. Rezo ewolyèn nan se yon rezo ki itilize avèk van. Donk, yo mete de aparèy la, van fè yo vire, epi li transfòme kouran, li transfòme enèji van an an enèji mekanik ki vin pwodui enèji elektrik. Donk, nou pa itilize yon jeneratè, men jeneratè pa jeneratris. Donk, yon pano solè se yon jeneratè. Yon batri se yon jeneratè. Donk tout sa ki pwodui kouran elektrik se jeneratè. Ok, nou prale nan kouran DC. Kouran DC se kouran nou genyen batri bay lan, donk ki se, e pa sèlman batri, donk se kouran, se yon kouran dirèk li ye, paske kontrèman avèk kouran altènatif, kouran DC se yon kouran ki stab. Sa vle di, li menm, li pa gen monte desann ladan l, li rete stab. Ki diferan pa rapò avèk kouran altènatif. Ou ka kontwole kouran sa jwenn li 120 vòl, talè l jwenn li 100 vòl, pita l jwenn li 110 vòl. Men kouran DC a, li menm depi l jwenn li 12 vòl oubyen 24 vòl oubyen 48 vòl, l ap rete stab. Li p ap ni monte ni desann. Se yon kouran ki stab. Epi se yon kouran dirèk li ye tou. Kòman nou jwenn li? Anpil moun itilize l lakay yo. Nou genyen moun ki itilize sistèm solè, donk lakay la nou itilize sistèm solè. Donk nan sans sa m ka di nou son otonòm an elektrisite. Donk sa vle di nou itilize sistèm solè, pwòp kouran pa nou, nou pa depann de EDH, nou pa antre EDH ditou lakay nou. Donk kit yo ban nou kouran, kit yo pa ban nou kouran, nou toujou gen kouran avèk solèy la. Donk sa rele otonòm an elektrisite. Si yon moun itilize pano solè lakay ou, menm depi w gen EDH, donk ou pa otonòm, sa vle di si yo pa ba w kouran, ou ka pa genyen. Donk, pou w otonòm, sa vle di ou pa depann de lòt sous, ou gen pwòp sous pa w. Ou pa depann de lòt sous. Donk, sistèm solè a se yon package li ye. Gen anpil moun, dènye mo m sonje gen yon pastè ki di m, m pral achte yon ekip pano solè la, bon, m pa bezwen anyen ankò, m annik voye pano solè yo sou kay la, epi m gen enèji. Donk, m pa kondane l, se pa fòt li, paske l pa konnen. Pano solè la, li la sèlman pou l rechaje batri an lè l dichaj. Li gen yon aparèy ki rele regilatè ki la avè l. Pano solèy la gen plizyè tip, gen plizyè wat, gen plizyè vòltaj. Sa va depann de ki sistèm ou gen lakay ou. Donk, pano solèy la pa mache pou kò l, li mache de regilatè, batri epi envètè. Donk, chak gon wòl espesifik yo fè. Paske se yon sistèm li ye, youn san lòt, ou p ap janm gen enèji. Ou ka gen enèji, men ap gate aprè 2 jou. Paske pano solèy la, ou pa ka voye sou batri an dirèk. Se pran l, voye sou yon regilatè. Regilatè an, ki sa l fè? Li pran kouran solèy la k ap pase nan li menm. Donk, li konvèti l, li voye bay batri an. Si solèy la ap monte, kouran an ap monte, li toujou mete l stab pou batri an. Kon batri an fin chaje, li koupe l. Se wòl li. Donk, si ou pa mete l ba regilatè an, l ap toujou chaje. M garanti w aprè 2 mwa, ou mèt jete batri an. Pandansetan yo ba w garanti prè de 8 ane yo sou li. Aprè 2 mwa, ou mèt jete l. Li p ap bon ankò. Paske lè tout kouran an jwenn li, talè ou pral wè l gonfle, li pa fè sèvis ankò. Aprè regilatè a pran enèji pano solèy la, li konvèti l, li voye l bay batri an, e batri an pral voye l bay envètè a ki pral konvèti l an kouran altènatif pou al itilize lakay ou, mete vantilatè, televizyon, tout sa w gen bezwen. Donk, e envètè a se yon konvètisè. Se yon konvètisè, li pran kouran DC a, li konvèti l an AC. De mèm nan lari yo, jan nou wè transfòmatè yo. Transfòmatè, m sonje dènyèman, gon moun ki bezwen met kouran lakay li, epi li pran yon fil lakay li. Ki kote ou konnen l pral kole l nan transfòmatè nan lari a? Li t ap teke fil konekte l epi tout kay la pran dife paske kouran ki soti nan lari an, Se yon kouran ki apeprè 13 a 15 mil vòlt. Ou konprann? Li wè si gwo fil, pa egzanp, fil ou wè ki soti Beli, pase Kwadèboukè, rive Dèlma 33, ki se nan distribisyon EDH lan. Fil sa a, si l tonbe la, nan lakou a la, l ap fann tè a, tout legliz lan, an de. Paske li gen prè de 15 mil vòlt ladan l. Se pa yon ti bagay, se pa yon jwèt. Yo di m gen yon ki te tonbe ti plas la, sou tout zòn li te tranble. Bon, m pa t viv li. Men, li posib. Paske li vrèman, vrèman danjere. E se si defwa w parèt devan pilòn nan, ou tou wè l gon imaj moun yo make w trè danje. Trè danje. Menm kay ou pa ta sipoze gen prè l. Paske li ka detwi yon vil nan yon fraksyon segonn. Donk, transfòmatè nou wè nan lari yo, yo pran kouran an, yo konvèti l, yo abese l. Se transfòmatè, tout transfòmatè nou wè nan lari yo, se transfòmatè abesè yo ye. Yo pran kouran an de yon gran kantite vòltaj, yo bese l jiska 120 vòlt, epi ou antre lakay ou avè l. Donk genyen ki gen trifaze, gen monofaze. Donk trifaze an se twa faz, jan nou wè l la, donk ki antre lakay ou. Pa egzanp, ou ta wè transfòmatè deyò a la, li gen plizyè faz, nou ka wè yon faz antre pou ti bò sa a, yon lòt faz pou lòt bò a. Donk se konsa nou distribiye l. Donk, an gwo, m panse ke nou konnen byen byen ke si n ta pran pale de elektrisite, nou te mèt pran 3 jou, nou pa t ap fin pale paske tèlman gen bagay ladan l. E anpil prensip ke nou dwe konnen tou. Donk, m panse ke apati de jodi a, lè n ap bay fè elektrik lakay nou, nou konnen tout prensip yo, yon fason pou pwoteje tèt nou e pwoteje tout moun ki ozalantou nou. Se te sa nou te pote pou nou jedi. Bon dimanch. Bondye vivan.